la, ebyen ou ba nou bèl tounwa sa pou nou kapab vin enjoy nou chak aprèmidi. Prezidan Herby, mèsi a kolèj Vision du Bon Samaritain, kolèj Sent Terèz, Maïdeli Studio, Daphne's, Sacré-Cœur Resto Bar, Nèg Dubaï la, Kolèj Nelson Mandela, ak NS Gen Lavi Toutou Sèl. Epi gen Agogo Mòg Privé de Vialet, Kolèj François Rabelais, epi gen Rosemond et Jean Simon, Raymond Mackenson di Pepelele. Ebyen se moun sa yo ki rann twazyèm edisyon koup sa nou te la l kapab jere sa e l rive posib jodi a. Ebyen ekip Sipèsta la l ap jwe fas ekip Sensasyon de Miragwàn nan, Angel Miragwàn Olivier. E nan minit n ap pale la ekip Sipèsta la te kapab jwenn ouvèti skò la. Men frap sa li menm ki pase akote pandan ke enjenyè ap jere dezyèm mikwofòn nou. Yon remiz an je an favè ekip Sensasyon an, yo pral gen pou yo jwe trè rapid. Yon balon avèk ekip Sensasyon an, yo balanse l, se Vialè Jubilé zanmi m, lage l avèk ekip Sensasyon an nan teren an, entèvansyon pa kote ti mesye ti mesye Sipèsta yo, yon long pas, donk jodi la, la mesye a gen li konsève l, yon frap, men balon sa li menm, li pase tèt gòl, Redi Mito nan kay la, Petit Top nan kay la. Pitchi li menm, li pral gen pou jwe balon la, yo jwe sou Evens, Evens, l al fè yon pas, yo gen toujou avèk ekip Sipèsta la ka konprann, piske mesye menm, y ap jwe avèk ekip la li menm, li pa gen nimewo, lè nou ka konprann, yon balon li menm ki ale touch, touch pou ekip Sensasyon an, lè yo pral gen pou yo fè l, èske se Emerson ki pral gen pou jwe balon sa pou ekip Sensasyon an, la se Alex, li egzekite touch la, balon li menm ki la, atansyon Evens, men Bitchi li menm, l al li renmen tout moun dakò li kapte balon l, rapid vit li sou kote goch li, sou yon moun tankou Celestin, Celestin gen balon an, yon long pas, deviyasyon tèt de blan, yo gen avèk Master, Master fè yon pas, danje pou Sensasyon, danje pou Sensasyon, la mesye ki konsève l, yo ouvri bagaj yo nan pye l, y ap eseye sòti la, rekiperasyon pi rèd avèk ekip Sipèsta. La ekip Sensasyon di kote m sa, yo gen l, la près gen jwe foutbòl, yon deviyasyon, danje pou Marcel, men defansè li menm, l al jwe balon sa, yo di match la gen chalè, gen chalè, gen chalè, gen chalè, gen chalè, yo di vit nan gras la nan zòn nan, gras la nan zòn nan, pa gen twòp pwoblèm, yo touche, yo gen avèk Dino frap, men Bitchi a gentan met tout moun dakò, rapid vit, l al fè yon lans manuel, yo jwe avèk Célestin gen balon li menm, l al konsève l, Célestin toujou, l al fè pas, e rekiperasyon avèk ekip Sensasyon an, Dino pou dezyèm bal la, danje pou Sipèsta, Dino dekapote l, la mesye joure pran kout tèt la, dezyèm bal la, toujou avèk Kimberly pati balon an, yo gen avèk ekip Sensasyon an, yon entèvansyon san fot, n ap mache san pwoblèm, y ap eseye sòti avèk ekip Sipèsta la, la! Pa gen fot zanmi jwe foutbòl, yon pas, pral gen yon sant, danje pou Sipèsta, Kimbele, Kimbele gen balon an, Kimbele konsève l, l al pral fè yon sant, Kimbele toujou la, l al li gen moun k ap make l, l al pral santre, l al gen pwoblèm, l ap fè chema, l ap fè chema, l ap fè chema, yo di m Sensasyon gen fanatik, èske se vre? Èske se vre? Match la bèl, li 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 bèl. Yo di m Sensasyon gen fanatik, lè m wè si se vre. Fanatik Sensasyon. Yo di m se 2000 moun, yo di m Sipèsta gen plis fanatik, fanatik Sipèsta yo, fò m tande moun, fò m tande moun, la pa gen pwoblèm, yo di m se 2000 moun toujou. Tout moun sa moun vyolè, yo p ap chofe Sensasyon, yo p ap chofe Sipèsta, pa gen twòp pwoblèm. Yo di m gen anpil moun, se kwè y ap atann Watson, yon kou fran la pou ekip Sensasyon an, yo pral gen pou balanse l avèk mesye li menm, n ap pale de mesye li menm, Gershon, l al pral balanse l pou Ekip Sansasyon an goch epi sipèsta, goch epi sipèsta. La Bosal poze l, Bitchi li menm k ap ranje mi l. La w ap konprann LSD Sound. Yo di mesye sa parèt, sa tande a la, li pran Vialè pou li detale. Pa gen pwoblèm, DJ Bouboul, yo di m LSD gen pou tout moun. Epi gen Mix li menm, mesye a la, yo pral eseye balanse l. Bon, jan m di pou sipèsta, yo pral balanse l. La Bosal li menm, li pran tan, li pran san, li balanse. Goute non! DP Mix. Mwen sezi wi, sa paske sa se yon jwe la, bagay la seri la. Yo mete l, yo menm k ap rive jwe an, yon kout tèt nan defann ekip Sipèsta, non se la sansasyon, la detounen bal yo, li met balon an kònè, kònè de la gòch pa la dwat, o pwofi de ekip de la sansasyon, pa gen twòp pwoblèm nan sa, w ap gade boul, w ap tande boul, w ap gade boul, w ap tande boul, gen moun ki di, wè la, match lan, lè 0-0 yo pa renmen l, lè 0-0 yo pa renmen l, kèlkeswa kote gòl la tonbe n ap rele jij wi, pa gen twòp pwoblèm nan sa, w ap swiv. Yon gwo match foutbòl k ap jwe la, kònè an se pou lekip de Sipèsta, yo mete l kout tèt nan defans lan, kiyès k ap rive jwe la dezyèm bal pou Bliye ki make gòl la pou ekip Sipèsta la. Yon frap di goch enstantane. E sansasyon la, e yo di men vin fè kou, e Wilmich nèg bwason an, e di Wilmich dakò la. Oh Letènèl, medam doum, e kòman sa ye frè m? Ouvè kò w ouvè kò w kale kò w, nèg sòl la kòman sa ye zanmi m? Ouvè kò w zanmi m, e yo gen avèk ekip, e sansasyon la, y ap eseye konbine nan defans lan, e jiska prezan mesye yo, e yo gen bagay pou yo reponn, e pa gen twòp plenyen nan sa, yo gen di nou ke nou ap desann, men aksyon fèt dakò la, avèk ekip Sipèsta la, e men kisa abit la di li menm, e di te gen fot, te gen fot, te gen fot, te gen fot, e te gen fot sou aksyon sa, e se pral yon kou fran, la yo pral mete l nan jwèt rapid vit, e jiska prezan, abit Bèwoman kòman sa ye? Abit Johnny Kendy Belize zanmi m frè m, e nan mon frè, Perrot Richard kòman sa ye zanmi m, e yo mete bal nan jwèt, e rapid vit, men kontwòl pektoral, men yon moun tankou Celestin, e mesye li menm li fon sant, e gòlkipè kote w, e kout tèt la fèt, e nan defans, ekip sansasyon la, yo pral mete l vini lakay, wi se sa m dakò, men danje pou Sipèsta m di, danje pou Sipèsta m di la frap, e nan defans lan, yo gen sou le kote goch Manman Jan fèt, men aksyon fèt avèk yon moun tankou, e plan peyi fè deviyasyon an, e jiska prezan balon anlè, mete balon an tè plat, e sou ton sou kòm sa mesye, e pou l pran kèk gòl, e konnen kisa misye la di, èske te gen pozisyon avanse, efektivman mesye, e te gen pozisyon avanse, yo woule avèk mastè gòl, men kèl pèt de bal, de la part de mastè, e jiska prezan aksyon fèt, e Letènèl, yo gen sou le kote dwa, avèk ekip sansasyon la, yo pral met sa sou le sant, e men non, e bòn priz de bal, reyalize pa le e jiska prezan, yon moun tankou Bitch mesye. Sansasyon gen pwoblèm nan minit ke n ap pale a. Fè bòn gad, e di m Willich Dakò, e nèg paswa pou Bikout, oh Letènèl, e nèg yo plen nan sa, nèg sòl la nan zòn nan la, Ari zanmi m kòman sa ye, e bòs DP, ouvè kò w ti mesye, yo fè deplasman la, yo vin sipòte ekip, e sipèsta la, Coach Harold, e kòman sa ye zanmi m, e pa gen twòp plenyen nan sa, e jiska prezan, e prezidan Yvon kòman sa ye, yo di m se pou le 8 jen, oh Letènèl, e si w pa Anglad, se la mesye m pral fè koze, e pa gen twòp plenyen nan sa, e jiska prezan, yo pral woule bal nèt, e yo woule nan kout tèt fèt, avèk ekip sipèsta, kontwòl pektoral, e ekip tou sa yo pas, yo gen sou le avèk yon moun tankou, e Beleis, li tante mete l, men kèl konbativite la polis li ye, yo pral mete sou moun sa mete, men bon retou nan defans, ekip sansasyon la, e moun tankou Celestin. deja. E men sa k pa rive. Li fè yon kout tèt, e l mete balon an touch, e l pa konn plen nan sa. Prezidan Gérald Dorette, kòman sa ye? E mèt Santi, kòman sa ye, zanmi m? Ou mèt wè sou kò w, isi prezan, o Pak Lapè tou senpleman. E tout moun mwen se anpil, n ap mache fè l mache nan boul. E yo toujou genyen avèk ekip, e sou la, men la rive pou Célestin mesye. E mesye a li menm, li te gentan rive, li fè antisipasyon la, balon te rantre soti an touch, le centre danger pou Sébastien di, men anyen an tounen, e jiska prezan,